Bonjour, bonswa tout moun, kijan nou ye? Jan ke nou ap gade la la, m gen yon bèl pla mayi nan menm avèk fèy epi zaboka. Donk ou menm k ap travay di chak jou, ki pase tout yon semèn al travay, al lekòl, ou gaspiye tout enèji ki genyen nan kò w, ebyen li toujou bon non samdi maten ou leve, ebyen pou kapab bouste pou jwenn tout sa w te pèdi yo avèk yon bon zaboka a fèy. Ebyen maten an la, se sa k fè m vin prepare mayi sa avèk zaboka sa. Donk rete nan videyo sa, ou pral wè tout kijan ke Widoo te prepare l. Sa se lis engredyan yo ke m gen la. Donk mwen genyen kalalou, mwen genyen epina, ki se espina fre isi an. Mwen genyen pwawo, yon tas pwawo. La mwen genyen tomat, kawòt, zonyon epi piman. Ann al prepare l ansanm avè m. Epi mes amours, la mwen mete chodyè mwen nan dife, pandan ke chodyè mwen nan dife ti nounous Widoo yo, epi la mwen pral ajoute bè avèk lwil, mwen toujou renmen mete ti lwil pou bè a pa boule. Pandan n ap swiv tout sa m ap fè yo, m ap pwofite le tan pou m salye Michou Oré ki toujou branche, Juna Cherilus ki menm k ap swiv nou depi Repiblik Dominikèn. Donk, mwen pa kite kalalou m nan byen fri paske se pou mayi. Mwen ajoute yon ti epis blende ladan li epi mwen byen melanje li. Aprè ke mwen byen melanje yo ti nounous Widoo m nan, ebyen kounye an mwen pral ajoute engredyan m yo ki se kawòt, tomat, zonyon ladan li. M ap kontinye melanje l epi m ap pral mete espinache m nan. Aprè ke m fin mete espinache an ladan l, m ap ajoute pwawo m nan. Epi m ap kite li repoze pou anviwon 3 minit. Ebyen, n ap kontinye pou n salye ti nounous Widoo yo. Loveny Tranquille k ap swiv nou depi Jakmèl. Lavach Chrismaela ki toujou ap swiv nou depi Lewogàn. La mes amours, aprè 3 minit lan, mwen melanje yo ansanm epi la m ap ajoute epis. Donk ou menm ou kapab mete epis ke w prefere selon gou w, selon volonte w, selon sa w konn itilize. Tankou, mwen mete lay likid, paprika, ten sèch, asafran, sèl, mwen mete lemon pepper, mwen mete poud jenjanm. Ok! Aprè ke mwen fin byen melanje yo, pou yon tas mayi m ap itilize, mwen itilize 6 tas dlo, paske se mayi gwo tèt lan, yon fason pou mayi m nan byen kwit. La mwen mete piman epi mwen kouvri l. Aprè ke li fin bouyi, mayi m nan te lave, mwen mete l ladan l, aprè ke m fin mete l mwen melanje l, mwen pral kite l pou l bouyi. M ap kontinye salye Rubens Magicien Paul k ap swiv nou depi Ayiti. N ap salye Rose Sandra Pierre Mon Premier k ap swiv nou depi Wanament, yon gwo bizou pou ou. Aprè ke li fin bouyi, mes chers amours, mwen dekouvri l, m ajoute yon ti lay, epi mwen melanje yo ansanm, mwen dekouvri l ankò, epi mwen rive nan pati pou m kapab al byen bat mayi m nan. Ebyen, m ap pa, paske m pa renmen lè mayi a kole nan bouda chodyè a. Mwen byen melanje l, epi ti nounous Widoo, mwen pral ajoute yon bagay ladan l ke m konnen anpil nou mwen m renmen mete li nan manje, ki se dlo kokoye. Lèt kokoye alò. Si w pa gen lèt kokoye, ou kapab mete ladan li yon ti moso bè oubyen yon ti tak lèt. Mwen byen, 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 byen melanje l. Aprè sa, mes chers amours, mwen kontinye byen, byen bat mayi m. Paske mwen renmen mayi m lè l byen bat pou l byen kole. Ok! Mwen ap kouvri li, apre sa mwen retounen ladan l ankò. Ebyen, ti nounous Widoo yo, li rive nan moman kote ke pou m kapab al degiste mayi m nan, m ap mete li nan asyèt. Vwala ti nounous Widoo yo, ebyen jan ke nou t ap tann li an, sa se rezilta mayi m nan. Bagay sa tèlman bon, m garanti w se koupe dwèt. Nou pral eksperimante ansanm. Tèlman santi bon. Nou pral goute l ansanm. Mayi a gou. Li kole. Bon bagay! Donk, ou menm k ap fè spò, se si ke w p ap rate okazyon sa pou le samdi, pandan moman w gen ti tan w pa al travay pou w pa prepare yon bon mayi a fèy. Donk, m pa kache di w, w ap retwouve tout enèji ke w te pèdi pandan tout semèn nan. Ebyen ti nounous Fedou yo, se sa ke m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye ke Widoo renmen nou anpil.